Yo, sa gen bagay. Oh, bon bagay, papa, bon bagay. Sa k gen menm, papa? Papa non, papa. Yo, sa w gen byen chèlbè, w gen mouchwa nan men w konsa, wi. Ah, poze w, gen bagay ou poko konnen timoun ye. Yo, se nan men w, e nan men w pou m pran. Timoun ou ye, papa. Non, m gen pou m fè w lòt semèn nan, monchè. Se nan men w, e ou k ap enskri m menm. Poze w. Nan machinen moun. Gen bagay m pral met nan men w soti. Sa ye, m ap tann ou, papa. Mouchwa sa, sanble pa pou kò w non, men. Gen anpil kote mwen k kòmande w, papa. E mwen k kòmande w, frè. M pral met bagay nan men w soti. M ap met pa m nan, papa. Mwen nan sa m bezwen nan. Nan sa w bezwen? Sa m bezwen. Ah, monchè, poze w non, papa. Gen bagay ou poko konnen, e mwen ki pou di w. Gen bagay ou poko konnen, ou wè sa m di w la? Gen bagay se mwen ki pral di w, men kisa yo ye, men kisa yo ye. E sa li ye, paske konnen gen yon anpil bagay k ap pase nan mond lan, alò fò nou chache nanm ki pèdi pou Kris. Sa m tande, sa m ap wè, lè a rive nou sanse Jezi pa vini. Ah non, pa gen tan ankò vre non, pa gen tan paske anpil bagay nan mond sa k ap pase. Anpil bagay k ap pase se tèt chaje, fòk nou degaje nou, gen anpil nanm deyò a ki pèdi. E Bondye nesesite yo, fò nou chache yo. Epi Bondye ap kontan travay la. Wi, Bondye ap kontan travay, paske se misyon nou. Li di nou ale partout le monde, preche la Preche bòn nouvèl la. Sa vle di, si l di sa nou menm, nou pa ka rete chita de bwa kwaze, fòk nou chache nanm sa yo. Fòk nou travay pou li, epi lè sa Bondye ap fè plezi. Li enpòtan anpil, li enpòtan paske ou konnen anpil ti jèn ki chita lakay yo, men nou menm ki nan lari a k ap preche levanjil, si nou pase, nou pale avèk yo, m kwè nanm sa yo, n ap trennen yo pote bay Jezi. Amèn, amèn. Bonswa. Mwen byen, gras a Dye. Mwen rankontre avèk ou pou m prezante w yon moun, yon moun k ap fè w plezi, yon moun k ap reprezante pou ou tout sa ke w ta vle nan vi. E non l pa lòt ke Jezi Kris de Nazarèt. M pa konn si ke ou fè fa avèk nonm sa deja, ebyen apremidi a l fè apèl avèk ou espesyal. M pa konn si ou fè chwa de nonm sa. Oh, gad on tenten mesye. Ou kanpe m nan gwo solèy sa pou w vin pale m de Jezi Kri. Ki bagay w ap pale m la? Bon, Jezi n ap pale w la, se yon Jezi gade tout sa w bezwen lakay li, w ap jwenn li. Paske li tèlman renmen nou, li voye sèl pitit li a mouri sou lakwa pou li kapab ba nou, nou tout, lavi ki p ap janm fini. Ou pa ta renmen asepte Jezi aprèmidi an? L ap itil ou anpil, m kwè se w pran. Non, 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 m pa nan tenten sa, pa vin pale m de Jezi Kri, m pa konn moun sa, m pa konn moun sa, eskize m madam. Bon lè w ap gen bezwen li, bon lè w ap gen bezwen Jezi. Fòk nou jwenn sa. N ap kontinye travay pou Bondye. Ebyen, menm Bib la te pale w de lò nanm e moun ki deyò yo, w ap toujou jwenn yo, y ap rejte pawòl la. Men, Bondye voye nou sou latè pou n travay, n ap travay, paske se wòl nou e misyon nou sou latè. Wi, sa w di a se klè, se trè byen paske apot Pòl revele m sa. Apot Pòl di, nan dènye jou yo, lèzòm p ap vle tande pawòl Bondye. Nou te wè sa. E nou viv sa atravè pawòl Bondye te bay apot Pòl. Nou p ap dekouraje, n ap kenbe fèm. Paske Bib la di, moun ki pèsevere jiska lafen, se yo menm ki va pote pri a. Wi, se sa li ye, paske nou p ap janm dekouraje. Misyon nou, se chache nanm ki pèdi yo, epi, o dènye jou a, sa pou n resevwa nan men Bondye a pou n resevwa l, paske li voye nou sou latè pou nou travay, n ap travay. Ok, sè m. Bondye beni nou, frè. N ap kontinye chache nanm ki pèdi, n ap kontinye travay pou Seyè a. Wi. Ou konprann sa m di w la menm? Bonswa. Bonswa. Ki kaka bonswa misye ap vin di nou la? Yo, ban m, ban m, ban m, ban m. M pa konprann li. Ban mwen nimewo telefòn. Pa sa w ap fè. Ou gentan wè nou anfòm, e pa vre? Nou t ap pi anfòm. M anfòm, baz. Si ke nou te gen Jezi nan lavi nou. M anfòm, baz. Si m pa t. Ki bagay de Jezi misye ap vin pale m nan? M pa konprann misye. Jezi voye nou apremidi a sou wout. Se de jèn gason nou ye. Bondye voye n sou wout nou. Sa n ap di a la, sa e bagay de sou tan Desalin nan al esplike bagay sa. Poko nan nivo nou la. E la lè w tande moun nan mouri pou sou moun li an, papa. E pou sa menm. Yo, pito m pa pale tande frè. Pase si nou fè tansyon moute 10 pa 20 la, sa p bon pou nou. Baz, m pa bezwen tande sa, baz, m pa bezwen tande sa w ap di m nan, baz. Depi lè pa isi nou avèg la. M avèg isi. Baz, poze w pou mwen, poze w pou mwen, e gwòg mwen m ap bwè la, baz. Se Jezi ki ka ba w lavi etènèl. M gen, oh, gade. Yo, di pa gen sali nan okenn lòt ennemi de Dye. Boutèy kafe a sa gon lè l ap kite w. Gen sali, baz. Ou wè sa? Mouchwa sa gon lè l ap kite w. Ou wè sa, baz? Gen sali la, baz. Gen sali. Sa la, baz. Wè, mennen m kote m vle. Wè, m te ka fè w wè kèk bagay la, wi. Sa vle di, m poze m, m p ap fè w wè. M p ap fè w wè. Sa fò la. Sa bon non. Li pa ka fè anyen. Gon lè l ap kite w. Baz, se cho w twò cho w ap frèt tande. M di w sa byen. Se cho w twò cho w ap frèt. E mwen di. Mouchwa sa k nan men w la, ni yo pa yo sou moun wi. Yo wè moun kanpe, moun ap pale bagay sa yo menm vini dekoupe moun nan pawòl yo. Ou mèt di sa nou, sa ou vle, ou konnen si e pou Jezi n ap pran tout sa k vini. Mouchwa sa k nan men w lan, l ap rive yon lè l ap chire. Dwòg sa w ap bwè a la, yon lè met nan bouch ou, ou p ap kapab. Wè mouchwa sa. Wè la, wè sa, wè ak sa, m pa konn nan konbyen ane m ap mouri. Jezi pa lwen pou l vini. Jezi pa lwen pou l vini. Sa k ap pase anlè syèl la la, konnen nou pa konnen. Yo poko janm konnen. E konnen nou pa konn sa k ap pase anlè a la. Si nou te konnen nou t ap poze nou, ale wè Jezi wè. Frè, ou ka chache yon vèsè pou yo nan Bib la, pou fè yo. Ale. Ou mèt poze, ou mèt poze w papa. Bondye renmen nou, Bondye renmen nou, Bondye vle sove nou. Gen twòp moun ki renmen m. Gen moun ki te renmen m yo tou, yo ban m twòp manti. M pa vle yon lòt moun vin renmen m ankò. Tout moun ki renmen w yo tout ap kite w. Men son sèl moun ki p ap kite w. Ou konn kòman l rele? Manman m. Non, menm manman w p ap kite w. Menm manman w. Genlè ou menm. Manman m. Non, genlè ou menm ki p ap kite m. Mwen, m t ap bliye sa ankò. Men sa k p ap kite m. Gwòg mwen sa yo. Men sa k p ap kite m. Jezi de Nazarèt sèlman. Sa p ap janm kite m. Sa p ap kite m. Tout moun ap kite w. Sa p ap kite w la rele Jezi de Nazarèt. Chache vèsè a pou mwen frè mwen. Epi esplike yo kijan Bondye bon. M soud m avèg. Genlè e tande m soud m avèg. Genlè e tande n ap tande. Lè n ap gade nan Jan 3, vèsè 36. Ak jan la gade m nan lari a la m pa jwenn anyen. M pa jwenn anyen, m pa gen anyen nan men m non. M pa gen anyen nan men m. Jodi a m sou lari a, m pa gen anyen, m pa gen anyen menm menm ditou nan men m. Sa m pral fè la menm menm ditou non. Pou viv, m pa gen anyen nan pòch mwen. Pòch mwen, kat pòch mwen koule, bagay. Ou pa ban anyen pou mwen. Menm menm ditou. Sa k pase, sa k fè sa. Li di, c'est lui qui croit au Fils a la vie éternelle. Et lui qui ne croit pas au Fils ne verra point la vie. Mwen renmen lavi m baz. Mais la colère de Dieu demeure sur lui. La e sa k lavi m baz. Wè, nan pitit Bondye w ap gen lavi. M mouri. Paske tout sa, tout sa w gen la yo, ou panse ki kapab pwoteje w, pa ka pwoteje w vre. Se Jezi ki kapab pwoteje w, ki kapab ba w bon sekirite a. Baz, ou fin pale. Ban m di w. Ou fin pale baz. Jezi se medsen pou tout moun ki bezwen gaya, mekanisyen pou tout moun ki bezwen gaya. Apremidi a se jou pa w la. Ou wè jodi ou pa konn demen. Ou konprann? Ou wè jodi ou pa konn demen. Èske ou konn kilè w ap mouri? Non. M konn kilè m ap mouri, papa. M konn kilè m ap mouri. Sa yo k ap ban m kontra lanmò. E sa, non, m konn kilè m ap mouri. Mwen menm, sa yo, e sa yo k ap ban m kontra kilè m ap mouri. Ou konn konbyen w gen jodi a? Èske ou konnen konbyen ou rete? Sa e jwèt n ap fè, sa e jwèt n ap fè. Sa m al pran, li ban m konbyen m gen e li ban m konbyen m rete. Konbyen m rete. Sa a wè la. Wè sa, mwen menm m gen pou m viv tan m la, e pou m fini. E mwen k pou bout a lavi m. E mwen k pou bout a lavi m. Lè m wè m pa kapab ankò, m ap ba sa vag. Moun ki pou bout a lavi a l rele Letènèl dèzame. Oh, mwen. Bosou. Wè m ame la, m ame, m ame kon, m ame kon, avè dyab mwen yo, mwen m ame, m ame. Si nou fè, si nou fè. Tèt mwen chavire la, bòs la. Li pa bon pou nou, non? Antouka, sèl sa m ap di nou, pou nou fini, Jezi Kris pa lwen pou retounen. Li pa janm fini. Mwen, m te fini depi avan. Li pa lwen pou retounen. E li renmen w anpil. E se sèl li k renmen w pou nou fini. Ba se twòp renmen. Ou mèt tande madanm ou, pitit ou, zanmi ou, tout ap ba w bèl dan. Yo, moun, li bezwen moun, wi. Lavi a, lavi a y ap jwe, wi. Gen bagay fò fè moun kite frekans. Frè m an Kris yo, Bondye renmen nou. Bondye renmen nou. Si n aksepte Kris. W ap tande bagay, tande frè. A lavi yo y ap jwe. O non de Jezi, anyen p ap ka arete nou. Depi yon moun ki apiye sou Bondye, dyab la te mèt fè sa l vle, sa l fè, anyen p ap ka pase. Bon m tou apiye sou Bon m mete yo nan pòch mwen papa. Pase gen bagay m ka fè, m pa sipoze fè yo. Antouka, la fin de toute chose est Chimè. Tout bagay pral fini. Chimè p ap ka fè anyen pou ou. Chimè p ap ka sove w. M sove deja. Non, li p ap ka sove w. Oh, fòs malè chimè m nan epanye pou mwen. Bondye la? Moun ki epanye w, se pa chimè. Se Bondye ki epanye w nan tout malè. Sa ki epanye m nan tout sa m ap fè. Non. Li ban m manje, li ban m lavi. E avè l m fè. Yo ke la, papa. Kote moun ap sa? N ap sige bay levanjil la. Paske Bondye te pran plis ke sa. Bondye te pran plis ke sa. N ap sige pale levanjil la. Apa ke nou konvenk yo, m kwè Bondye ap touche yo, epi y ap vin jwenn Bondye. Sige pale avè yo. Plis ke Bondye. Plis ke sa, nou p ap dekouraje. Antouka, jou jijman rive. Pale m, si misye te pale m de Desalin, m t ap konprann li. Bon, gen bagay. Si misye pale m de Desalin, m ap konprann. M te ka konprann, m te ka eseye konprann. Si pale m de Desalin, m ap konprann. Paske Desalin li menm, se yon nèg ki te batay anpil menn. Li te bwav. Si pale m de Desalin, m ap konprann. Sosyo, ay fè yon kou, silvouplè, tanpri. Efase w devan m nan. Sosyo. Sosyo! Sosyo, efase w devan m nan. Li pa tande la. Sosyo, deplase devan nou an. Genlè li la, li tande vre, papa. Efase w devan m nan, Sosyo. Sosyo, efase w devan m nan, men. Jezi renmen nou. Sosyo, efase w devan m nan. Jezi renmen nou. Yo, moun sa yo, men. Jezi renmen nou. N ap sige travay pou Leseyè, paske se misyon. Wè bann malfektè sa yo, baz. Depi w jwenn ansanm avè w, men, tèt ou y ap fè cho, papa. Mwen baz, tout ap vin fè grangou pase ou pa gen menm. Se konsa Bondye ap dire anlè a la. E yo pa konnen ni. Yo pa konnen menm. Vin plede vin fè bri nan tèt moun la. Sa e kote nou a levanjil nou an. Bay sa, bay sa, baz, m p ap ka pran nan men yo non baz. M pral kòmanse, m pral kòmanse fè yo bat malkadi sosyo. Mwen la, mwen panse w t ap fè yon chimè la, kò e jan wè sa ap voye chimè anlè a la. Ou se t ap fè yon chimè la de moun ki pran, yo, lè kou e kochon ap monte sou manman kochon. M p ap twò mize, bon m pran e bay. Jodi a m kanpe nan lari a, m pa gen anyen, m pa gen anyen menm menm ditou. M pa gen anyen menm menm ditou. Mwen m pa nan ti bredjenn, e lari a m ap brase la, m pa nan ti bredjenn. Medam, medam, pull up sou mwen. Kòman, ki kaka pull up sou mwen sa? Medam, m di nou pull up sou mwen. Ki kaka w ap pale la, kòman pull up sou mwen la? Di lò. Jodi a la m bezwen bagay pou m fè lajan. Gade yon kaka pull up sou mwen medam. Ou vòlè li ye, Sa, e, banm, banm, banm. Banm, Konsa pou djòl yo te sipoze ap chimè. Banm, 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 bay bagay la pou. Bon moun yo ale. Kòmsi ke, fòs ki nan fòs. Nenpòt fanm ki ou koze ansanm, m pa vle w fè dega non. Depi w koze ansanm avè l li pa vle, ou souke l sou li epi banm nouvèl. Sosyo mwen m pap ka rete non menm. Moun sa yo deja gate sanm. Mwen tou ale. Mwen m ap dòmi m ap panse ak bagay sa. Abe pa gen pwoblèm non. Men yo, n ap pale. N ap pale. Ya, n ap pale. Jodi a m pa konn anyen non, m pa konn sa k gen nan lari a non. Gade yon kaka mesye. Sa k gen nan lemonn. Jodi a jan l pase, l pase jodi a fòk m wè sa k genyen menm. Men yon ledi, si te yon ledi te pase la menm, li ta bon mwen menm. Yon tenten. Kanpe la non pou m fè aksyon sa la. M vle ale m soti wè sa. Oh, lady, vini talè, sa w genyen? Mezanmi, Mwen vòlè m 3 zòrèy la. M te gon telefòn ki sou mwen, vòlè a pran telefòn nan, lè m rive lakay mwen, m pa konn sa m pral di. Wouyy, m ap mouri. Ou pran telefòn ou oblije ap tiye tèt ou konsa cheri. Sa m pral fè cheri? Telefòn nan pa pou mwen, e prete m te prete l. Ou pa panse yon lòt moun ka remèt ou yon telefòn, Non, yo p ap ka ban mwen. Mezanmi, sa m pral di, sa m pral di, yo p ap ka ban m telefòn. Vin kanpe nou fè yon ti pale. Menm. Ki kote ou ye? Mwen? Se menm nan zòn nan la m rete. Oh, men se pou la premyè fwa ou foule moun nan zòn nan la? M pa konn, e pase m ap pase. M potko konn abitid zòn nan, e pase m ap pase. Ou pa konn ki koulè nèg yo non? Non. Konbyen moun ki fè sa? Yon sèl moun. Yon bèl timoun tankou mwen k ap mache nan lari a, moun ap atrake w menn. Depi moun nan ta met nan men w, y atrake l ap atrake, fouye l ap fouye w. Se sa m pral pran telefòn mwen, kounye a m pa konn sa m pral di. E poutèt sa ou menm ou oblije ap tiye tèt ou, m rele w ou manke tiye tèt ou ankò la, ou manke mouri la. Non m pa t ap mouri, Bondye pi fò. Bondye pi fò. Bon, yo pa t rale zam tou? Ak ou di Bondye pi fò? E ki sa k genyen menm? Ah, mwen poze m. E pou la premye fwa tou, wi, mwen di w sa. Ebyen, mwen tou, pou la premye fwa m fè zòn nan, m pa twò abitye avè zòn nan. E pou w rete bò isi a? Wi, m rete bò isi a, men e pa nan zòn sa m rete, lakay mwen m pa twò abitye. Pa gen pwoblèm, mèsi. Jodi a la, fò m wè kisa pou m fè pase lavi an bon jan la konplike. Fò m jwenn yon timoun pou m fè vini. Pase menm si m malfektè vre, m pa ka fè tout bagay. Bon, ti cheri, bonswa. Bonswa. Ou ka fè yon ti avanse silvouplè? Ok. Bonswa. Non se Benlove. Ah, non pa m se Lucie. Chak Lucie. Anfòm? Bon, m gentan wè w anfòm. Men, sof ke m ta konnen ke se sa n ap gade pou m ta anfòm. Kòman sa? Bon, ou menm se yon bèl timoun, e sof ke pa gen yon gason sou tè a ki pa ta renmen posede w. Bon, menm si ke m pa t ap renmen sa, paske m ta konnen ke m ta fèt pou m sè. Men, Oh, ou poko menm, ou pa menm rekonèt mwen, kounye a ou wè m ap pase la, dja ou gentan renmen m. Bon, renmen, renmen fèt menm nan yon segonn. E m ka gentan fin wè w la, menm jan ke m wè w la, epi m te gentan fin damou. M te gentan gen tout lanmou nan kò m. E se avèk tout kè m ke m renmen w. Oh non, ou twò prese, ou twò vit, nou poko menm rekonèt byen. Kounye a ou wè m ap pase la, dja ou gentan renmen m, kòman nou menm gason ye konsa? Non cheri, sof ke m pa vle ke w pran l yon lòt jan, men ke Si ke m wè ke w ap pase la, m pa konn kilè ke m ap wè w ankò. Si ke m pa pase sou sa, m se yon lòt moun k ap fè sa. E se mwen menm ki koupab. Men nan ka sa la, si ke m di w sa, m pa koupab. Kòman w rele menm? M rele Love. Yon bèl ti non cheri. M kwè jan w rele Love la, w gen love nan kè w konsa tou? Ki koze de love w ap pale m la? M di w m pèdi telefòn mwen, w ap pale m de love, antouka m ale. Oh men cheri, li pa enterese w tou? Non. Ou gen rezon wi. Paske w wè m pa fouye w tou. Sa k fè sa? Si m te fouye w. Ou pase la ou pran telefòn mwen, ou panse e telefòn nan w t ap ban mwen lò te. Si m te fouye w m te pran soutyen an si w pa t ap janm di sa. Ou ka vin pran l. Bèl timoun wi. Yo gade malpwòpte menm. Ki vòlè sa yo menm? Nan ki moun pral avè w bò isit sa la menm? A pa vòlè w ap fè timoun yo pa mache menm. Epi m bezwen lari vle di m vire nan lari a wi menm. Gade yon kaka menm. Gen petèt m a kontre yon lòt ankò menm. E m pa rayi ti ledi a non men bèl timoun. Byen kanpe. Bon m ap fè la. M vire petèt m a wè yon ledi ankò. Se ban bagay la la menm, pou m eseye l, paske l te di nenpòt fwa m kwaze avè l, m ap bon. M sou pye l sou fòm nan la, m sipoze bon wi. M ap tann yon ledi k ap pase la, epi m eseye m al teste l, m wè kòman sa ye, si l bon menm. Tou 3 misye la 100%, paske m bezwen yon moun menm. Bagay yo konsa yo ye, fò gon bagay nan lavi sa, e gason pa konn gason defwa. Sipoze met yon bagay sou ou menm. Lè ledi yo ap pase, yo gen yon pòz y ap fè stil sou ou menm. Fò met yon bagay pou wè lè w antre sou yo menm. Epi yo wè se yon granmoun ki vini konsa. M ap tann youn ap pase la menm. Kilè sa konsa epi m poze m menm epi m boulòp sou li. Yon granmoun. Wi, wi la, wi. Wi. Oh! Se pou mwen ou bay kalòt sa, wi. Nouvèl la pa sipoze rive lakay mwen anvan w. Mwen kwè m.